Yo, men bèl, sa w genyen pitit gason m? Monchè, nou vòlè twòp kòb wi n. Sitou moun y ap mete nou cho nan jou yo la menn, pou n remèt kòb, pou n remèt kòb. Sitou pa gen atis k ap vwayaje pou n fè pwopagann. Yo, nou vrèman nan cho la nan moman an menn. Paske yo menn ki gen popilarite Mendel, pale a pèp la menn, y ap konprann ou menn. Bon, Fly, sa pou m fè la? Sa m ka fè lan ka sa? W ap degaje w remèt moun yo kòb paske mwen menm se spot m t ap fè pou ou. Mwen m pa nan ajans. Se ou ki gen ajans. Se ou ki pou degaje w pou remèt kòb moun yo. Lè fini, konbyen kòb ou ban mwen nan 7000 dola w pran nan men moun yo? Se 3000 dola w ban mwen wi. Kounye a w ap montre m nan bagay lajan pèdi, sa m ka fè pou ou la? Se sa k fè m rayi travay avèk masisi wi. M gentan retire tèt ou. E lòt masisi yo, yo menm yo pa rete. Fou jan pou m remèt kòb la tande papa. Fly, sa w ye menm? E pou masisi w ye? M ap bat pou m pa lage w nan lari tande. Sa m maje a m maje l an nèt. Yè ke nan koko m. E pa wè Miko isi.